Hello, hello guys, sa k ap fèt? Se zanmi pa nou Valérie ki rantre lakay nou. Welcome back to my channel. Si w fèk tonbe sou chanèl la, please abòne. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Lè m poste yon videyo, ou se premye moun k ap gade li. Mèsi ak tout moun ki abòne, ki like, ki kòmante e pataje videyo m yo. Jodi an, mwen vin pale yon bagay ke petèt gen moun ki konnen l e gen moun ki pa konnen l. Alò, ke moun ki pa konnen l yo rale ti chèz nou chita, m pral pale avè nou. Gen anpil moun ki nan peyi a lontan ki ta renmen vin yon US citizen, men yo pa konnen kisa pou yo fè. Genyen se anglè a ki fè ke yo pa janm ka al fil aplikasyon an pou yo pase tès la. Gen moun tou ki pa konnen ki kote pou l ale pou l fil aplikasyon, li pa jwenn moun ki pou ede l. Men m ap ba ou kòman ou elijib, ki lè ou elijib pou w vin yon US citizen e gen kote ke ou kapab pa peye pou w vin yon US citizen. Paske nou konnen kòb la li plis ke 600 dollars. That's a lot of money. Ok, plis ke sa. Before it was 600. Now I don't know exactly the price, but I know it's more than that. Pou w kapab aplike oubyen pou elijib pou vin yon US citizen, fòk moun ki te fil pou ou a, si se manman w oubyen papa w, si yo te gen green card lè yo te fil aplikasyon, yo te fè w antre nan peyi a, pou w vin yon US citizen, w ap tann 5 an. Si se mari w ki te voye chèche w, e mari w te yon US citizen avan ke l te voye chèche w, w ap tann 3 zan, men fòk nou pa separe e fòk nou pa divòse non pli. Si ou marye avèk yon US citizen, ou separe, ou divòse, ou potko yon US citizen, ou oblije tann 5 an. Ok mes amours, sa vle di se pou nou fè bagay yo byen pou nou pa genyen pwoblèm. Paske gen anpil moun ki marye avèk yon US citizen, aprè 1 an, 2 zan yo fin genyen green card yo, yo separe a moun nan. Oubyen yo bay moun nan divòs. Si se sa w fè, w ap oblije gen pasyans pou tann 5 an pou fil aplikasyon pou US citizen ou an. Men si w still ansanm a moun nan, ke nou pa separe, ok, w ap fil lè ke ou gen 3 zan avèk green card lan. Mwen konnen gen anpil moun ki di ke yo p ap chanje nasyonalite yo, etc. It's ok. Men gen moun tou ki pa kapab. Lòt enfòmasyon ke m ap ba nou, si ou gen plis ke 15 an avèk green card lan, ok, e ou pa ka, anglè a fè w pa ka al pase tès la, yo p ap pase w tès. Si w pa wè, e si w pa tande tou, yo p ap pase w tès. Lòt avantaj ki genyen ankò, si w ap viv nan Massachusetts, e ke ou genyen Medicaid MassHealth, e ou still toujou nan MassHealth lan, ou p ap peye pou aplikasyon an. Sa vle di kòb sa w ap save li. Si ou bezwen plis enfòmasyon konsènan ki kote oubyen nimewo telefòn ofis ke ki kapab ba w opòtinite sa pou pa peye, w a ekri m nan kòmantè la, m ap ba w nimewo telefòn nan, w ap rele yo, y ap ba w kote yo ye nan Boston, Massachusetts, epi y ap ede w. Men si ou pa nan Massachusetts, mwen pa konnen ki lòt state ki genyen opòtinite sa. Men kòm se nan state sa m ap viv ki fè ke mwen menm mwen kapab ba nou enfòmasyon de state lan. Ban m rezime sa m sot di an. Si manman w ak papa w voye chèche w, yo te genyen green card, w ap tann 5 an pou w kapab fil e pou w vin yon US citizen. Si w marye avèk yon nèg, li te US citizen, li fè w antre nan peyi a, aprè 3 zan ou ka fil US citizen pa w la. Si se yon nèg ki te, si se yon fi ki te marye avèk yon nèg, li menm li ki te bay, si se te yon fi ki te bay yon nèg rezidans, se menm bagay la, vice versa. Ok, mes amours? Men, si nou marye, nou divòse oubyen nou separe, nou p ap viv ansanm, nou pa gen anyen together, please, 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 tann 5 an. Si gon bagay ke m di ki yon ti jan confuse nou, ke nou pa konprann, ekri m nan kòmantè la, m ap ba nou plis eksplikasyon. Jodi a, ou p ap gen pwoblèm pou kapab yon US citizen paske mwen ba ou tout enfòmasyon an. E si moun nan ap viv nan Boston, li ta bezwen èd, li mèt ekri m tou, m ap eksplike l e m ap, oubyen m ap ba l direksyon kòman pou li fè sa. Paske gen moun ki di, oh, m gen 20 an avèk green card sa, m ta renmen yon US citizen, men malerezman m pa pale anglè. Ou pa bezwen anpil anglè. Depi ou gen basic English lan, ou ok. Depi lè yo pale avè w, ou ka konprann, ou ka reponn. Lè yo poze w kesyon, paske yo pral ba w anpil kesyon pou w kapab gade yo. Lè yo poze w kesyon, ou konprann, epi ou reponn, w ap ok. Alò ke m pa kwè gon moun ki pral di, lè yo fin gade videyo sa ki pral di ke, ou m pa konn kòman pou m vin yon US citizen. Ou konnen kounye a. E pou plis enfòmasyon, ekri m nan kòmantè la. Epi, m ap ede nou. Se sa ke m te pote pou nou. A la prochèn. Nou konnen m renmen nou anpil.